ki genyen tout sekirite sa avèk li, e kòm ou konnen genyen 3 inite ki la ki pou asire sekirite rapwoche oubyen sekirite prezidan eksetera, se ISP, ISGPN avèk 4 kim, enben, nan nwit 6 pou rive 7 jiyè 2021, yo livre Jovenel Moïse. E kiyès ki livre li? Se lapolis la, nan pli wo nivo, ki livre l e yo asasinen l. Y asasinen Jovenel Moïse, kote ke ou konnen genyen yon premye rapò enpasyèl ke lapolis jidisyè fè, e lè w gade rapò a, e bon yo fin voye rapò a nan pakè, gon jij k ap enstwi sou dosye a, lè w gade rapò a, e ou pa wè ladan li e ki moun ki peye pou fè krim sa a. Se sa k fè, nou menm nan rnddh, lè nou te fin fè yon premye rapò e sou dosye sa a, e nou t ap tann lapolis jidisyè kontinye ankèt la pou li jwenn e moun ki peye pou fè krim sa a. E pou jwenn moun ki pou peye pou fè krim sa a, genyen FBI ki te ede lapolis jidisyè anpil. Yo jwenn 2 bank nan gen 2 bank nan kapital la, e se nan bank sa yo lajan yo e tranzaksyon yo te fèt. Se ki bank sa yo? Non, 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 ann kite pou lapolis jidisyè. M pa ka repete l, m pa ka di sa. M pa ka di li. Se pou jij la fè travay li, se pou dcpj di popilasyon an poukisa yo kanpe ankèt la. Non, men, ou konnen. Non, kite m fini. Tann ou mèt kenbe kesyon, kite m fini, kite m. Si ou konnen. Non, tann mwen, tann mwen. Ou mèt ensiste m p ap site non yo, men kite m fini di sa m ap di a. Koute, genyen 2 bank lan kapital la ki konsène nan kesyon tranzaksyon sa a. Sa pa vle di ke se bank yo k peye pou krim nan non. Se pa sa non. Men tranzaksyon yo te fèt nan bank la. E FBI retrase bank sa yo. Li remèt yo bay lapolis jidisyè. Aprè dcpj fin voye premye rapò pasyèl la, yo kanpe sou ankèt la. Yo kanpe. Yo kanpe, ankèt la pa kontinye. Kiyès ki pase lòd pou ankèt la pa kontinye? Pou yo pa rive jwenn moun ki peye fè krim nan? M pa konnen. Se yon kesyon ke m poze. Men, m ap di w ke depi dcpj fin voye premye rapò l la, rapò pasyèl li a, nan pakè, pa gen ankèt ki kontinye nan kad dosye sa a. Ankèt la bloke, li bloke. Men, Pierre, Pierre, wi, mwen panse ke ou konnen ke, anfèt, gen anpil moun k ap swiv ou. Pafwa, konn gen de deriv, jan ou konn ap denonse l nan sistèm jistis la, kesyon kase fèy kouvri sa, gen de enfòmasyon piblik lan bezwen konnen, si pa gen de moun ki aksepte bay enfòmasyon sa yo, yo p ap konnen l. Se menm jan ou di. Mwen ba ou tout sa mwen ba ou kòm enfòmasyon. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Koute, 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 mwen di w frè m nan. FBI jwenn 2 bank nan kapital la, se ladan yo tranzaksyon yo te fèt. E dcpj konnen bank yo. Yo fin remèt rapò pasyèl la, gon lòd ki bay pou yo kanpe, pou yo pa kontinye. Ebyen al mande, kounye a se pou dcpj di poukisa li pa kontinye, se pou yo kapab, sa pa, mwen di, sa pa vle di ke se bank yo k peye pou asasine Jovenel, men kounye ou ta prale, w ap jwenn ki kote tranzaksyon sa yo fèt, kiyès ki fè yo, epi lè sa, w ap remonte a ki moun ki fè krim nan. Ok, se menm jan tou. Ki moun ki peye pou krim nan? Yo pa rive, yo pa rive, yo, li bloke. E sa gen 3 semèn. Nètrès pa denonsyasyon, enben, ajan dcpj, anketè dcpj ki t ap travay sou dosye sa a, te kapab nan prizon jounen jodi an. Yo te kòmanse ap entimide yo, konvoke yo nan enspeksyon jeneral paske yo gen twòp enfòmasyon nan men yo. Yo gen twòp enfòmasyon. Mentnan, sou kesyon w te poze m nan, de jij la, la kounye an se enspektè jeneral dcpj an ki ap konvoke polisye k ap fè travay yo sou dosye sa a, paske gen twòp enfòmasyon. Moun ki konvoke w an, se enspektè jeneral DCPJ an, responsab lan. Non, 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 e pa, non, non, e pa direktè DCPJ a. Yo te fè konvoke yo nan enspeksyon jeneral lapolis la. Wi, men moun ki konvoke w an, ki moun li ye? Kiyès ki gen dwa de konvokasyon? Non, enspeksyon jeneral la. Enben vwala, donk enspeksyon jeneral la, atravè responsab li an, moun ki responsab enspeksyon jeneral lan, se li menm ki, anfèt, konvoke moun sa yo. Bon, kounye a, fò enspektè jeneral lapolis ki te la ta di kiyès ki ba l lòd sa a pou l te konvoke yo. Men se entimide yo t ap entimide yo. Paske yo gen twòp enfòmasyon. E yo gen twòp enfòmasyon nan men yo. Mentnan, sou kesyon kanbriyolaj ki fèt, alò, sou vòl ki fèt nan, oubyen kabinè, biwo jij la, jij enstriksyon an, yo ta kraze, yo ta kase. E m ap di opinyon piblik la, sòti mwad mas 2018 pou rive oktòb 2020, pou pi piti genyen 23 vòl e tantativ vòl ki fèt nan palè jistis la. E vòl sa yo fèt nan grèf pakè a, yo fèt nan kabinè denstriksyon e yo fèt tou nan grèf prensipal la. Enben, pa gon oken espas ke yo kenbe dosye ki te epanye pa vòl sa yo e tantativ vòl sa yo. Nan 23 vòl sa yo ki rive fèt yo, genyen 17 ladan yo ki fèt san efraksyon, san yo pa kase anyen. Sa vle di ke moun yo ouvri, yo rantre, yo pran sa yo vle a. Donk sa se moun ki gen kle yo. Kounye la, nou nan mwa oktòb 2021. Enben, m ap di w, pa gen okenn pouswit ki angaje, pa gen okenn moun ke yo sanksyone, pa gen anyen, anyen ki fèt, alòske tout yo konnen menm se anndan vòl yo fèt. Kisa yo pran an jeneral? Se lajan avèk zam epi lòt gwo dosye. Ou konnen. Tankou? Pa e lè se e nan grèf pakè a, kounye a, e sa relve de ministè lajistis kote ke e komisè gouvènman ta kapab mande pou e ba yo mwayen pou ranfòse grèf la, pa yo a. Men kabinè denstriksyon avèk grèf prensipal la, e yo relve de dekana, de dwayen an. Dwayen an, se CSPJ. Enben, m ap di w, jisko moman ke n ap pale la, e yo vòlè, yo kase, yo pran kòb, yo pran zam, enben, pa gen okenn pouswit ki angaje. Sa vle di, se kase fèy e kouvri sa. Donk, kounye la, ni moun ki responsab yo, yo fè yo konplis de sa k ap pase a, piske, paske yo pa trase okenn egzanp. E nan dènye ka nou te dokimante, e se te sa ki te pase avèk e dosye Monferrier Dorval. E se te nan mwa doktòb 2020 yo te kase grèf la. Kounye la, e dwayen an di dosye yo pa t anba, kò di deli yo pa t la, pyès a konviksyon yo pa t la. Li te di menm bagay nan ka dosye Monferrier Dorval la, e men li pa t montre yo. Mwen panse fòk omwen sosyete a ta kapab wè a zye li e ki kote yo, èske kò di deli yo toujou la? Trè byen. Mentnan, Pierre Espérance. Ok. Wi. Ann ale, paske la ou pale de dènye rapò sou kesyon Mèt Monferrier Dorval. Ann gade le dernier rapport de RNDDH ki konsène yon manm nan gouvèneman ki se minis de l'Intérieur et de la Justice, Ritz Quitel, kote ke nan rapò sa a, ou eksplike yon ansanm de pwen e pami lèkèl ou te eksplike ke selon enfòmasyon ke ou dispoze, enfin RNDDH dispoze, le ministre de l'Intérieur et de la Justice ta li menm bay gwoup gang Barbecue 20 milyon de goud pou Ariel Henry e konsò te kapab desann nan 17 oktòb. Minis Quitel vin nan mikwo nou la a, li di oditwa Scoop FM nan, se pa vrè, se sèlman 5 milyon de goud ke l te resevwa pou òganize 3 aktivite, Pon Wouj e Mupanah epi Marchand Dessalines. Mentnan, ki agiman kontrè ou genyen ou èske gen de prèv pou montre gran piblik lan ke se te vrèman 20 milyon, se pa t 5 milyon jan minis lan di l la? Trè byen. Alò, rapidman, sa mwen kapab di, Quitel, li ale nan ministè lajistis, nan, eskiz mwen, nan ministè finans, vandredi 15 oktòb 2021, se li menm menm ki prezante an pèsòn pou l al pran chèk 20 milyon goud sa a. Se chèk pou yo te al distribiye bay gang G9 pou l te kapab ale nan pou li te kapab ale nan nan Pon Wouj. Sa vle di ke pou manm gouvènman an te kapab, hein, sa di? Èske ou genyen kopi chèk 20 milyon de goud sa a? Monchè. Non, se limyè n ap fè, n ap chèche. Chèk la, epi w ap bay bon enfòmasyon, monchè. Quitel al pran, se li menm menm ki prezante anba a. E lè sa a, nan ministè finans, moun yo te tèt anba, yo pa konn wè yon minis vin prezante li nan ministè finans ki vin chèche yon chèk. Wè, chèk 20 milyon goud. Kounye a li di se 5 milyon goud, li kapab di sa l vle, menm jan li di li pa di a pastè a, e pa li k fè kidnape l, alòske se li ki kidnape l. Ou konn sa Quitel fè ankò? Quitel, yo mete li minis jistis AI. Premyè aksyon ke li poze nan ministè lajistis, li te deside revoke administratè ministè lajistis la ki rele Chandler Accilien, e misye gen 27 an nan ministè a, li fè tout.